de tip de fwaye. De tip de fwaye, gen yon fwaye ki divèjan, gen yon fwaye konvèjan. Fwaye divèjan se pi bèl fwaye, e fwaye divèjan se pi move fwaye ki kapab genyen, e fwaye konvèjan se pi bèl fwaye ke Bondye te kapab, e an sòt, etabli. Yon fwaye divèjan, se yon fwaye kote de moun sa yo pa janm ka antann yo. Se pa paske yo pa renmen non, tande byen wi. Yonn renmen lòt men yo pa janm ka antann yo. Yon fwaye konvèjan, se yon fwaye kote ke de moun yo, menm lè w wè yo ta gen ti divèsite dide antre yo menm, yo ta gen ti pale, ti diskisyon, men arive a sèten moman, yo ini yo nan yon pwen dantant, yo chita, yo antann yo epi w jwenn yo vin sòti de tout diskisyon, tout dispit ki te kapab genyen, yo antann yo sou sa. Ou pran yon fwaye sa, yo gen dwa gen yon ti fache nan maten, a midi, lè w gade w wè se kè kontan, lajwa, tout moun ap rejwi, yo santi.